Sa k gen la? Sa k gen la? Bon, mwen menm, avan ke m pale, m tande, paske mwen menm m se yon nèg ki gen bon zòrèy, fò m di nou sa. So, m tande tou lè de mizik yo, ok? So, yon sèl bagay m ka di, man. Kite l mache. Franco Love, ban m di w, pandan ke an kachèt se youn nan mizik ki pi fèb ke m fè nan tout karyè m, ou menm, nan 3 dènye mizik ou sòti nan tout karyè w yo la, di m kiyès ki fè plis bri ke an kachèt la, so. M pa kwè w janm fè yon mizik nan 3 dènye mizik ou sòti yo la ki sot Kafou ki rive Pòtoprens. Ou pa gen anyen k mache. Premye videyo ou sòti la ki gen yon koulè ladan l ke moun ka tande. E sesi se paske Kenny ladan l. Se refren ou gen, ou pa gen mizik. M fini sa. Èske se Franco Love ki ekri kanaval Roger yo? So si Franco Love kite TBMI, se sur ke Roger pap fè kanaval ankò. Mesye, gade yon kaka. M pa nèg ki janm patisipe nan gwoup. Nan vi m telefòn mwen gen yon sèl gwoup. Se te GBMI. M poko janm antre nan gwoup. Paske tanperaman m pa admèt m nan gwoup. So plizyè fwa yo mete m nan gwoup rèd la m sòti. Kòm m gen yon mizik ki fèk sòti. Yo mete m nan gwoup la, m reziye m rete. M pa nèg ki pale nan gwoup. M gen yon tanperaman krezi, m gen yon tanperaman fou. Kèlkeswa sa yon moun ap di m t ap renmen wè w. E sa fè m pa renmen gwoup. M ta renmen kèlkeswa sa yon moun ap di m ta renmen wè w. Men ou men mwen. Se si gen bagay yon moun pa ka di devan m. Depi m la. Depi w wè m, m wè w ou pa ka di l. Vizaj mwen di w pa ka pale. E sa fè m pa t janm al nan gwoup. Men m te, m reziye m ret nan gwoup la paske m wè. E ou di kreye sa w wè k ap kreye a la wi. Se konsa l ye. Depi l pèdi, l pèdi nèt. Li pèdi Franco, li pèdi Kenny, li pèdi antouraj, l ap pase pou bèt nwa, li pete on zen. But m te vin sou gwoup la just pou m fè pwomosyon, pale an zanmi san presyon. Sa a se Roody menm. M konn Roody. Men Roger konnen sa l ap di la a yo, li pa ka wè m pou l pale. Devan m, m t ap renmen wè yon moun k ap pale epi m ap gade w. Epi gran defi. Mesye, Kaka nap fè a la fake anpil wi menn. On ekip nèg ki konn nèg, tout nèg konn kot yo ka rankontre tout nèg epi nap fè kaka sa la nan gwoup sa la like really dog m twouve nou tout la fake anpil. Se pa la pou diskisyon bagay sa fèt devan on ekip moun and shit. Nesy Steve Jay Brian yo Tande Steve Se yon bann kaka nou ye Ou wè aswè a la nou santi Pa okipe w Demen si Dye vle n ap leve santi bon Sa vle di pandan w wè nou santi la bouche nen w resi. La Fiesta, ban m di w yon bagay. Ou wè mwen menm m respekte tout nèg, men depi yon nèg ou kite limit, limit lan, e m ap di w sa m dwe di w la jan m dwe di w li an, m pa kwè m derespekte Franco Love nan anyen, e m pa kwè m di l yon bagay ki pa sa. E kèlkeswa sa w wè m di la, se paske m gen rezon pou m di l, e se paske m pa anyen nan je misye ki fè m di yo. So, si w al li konvèsasyon m yo, w ap wè egzakteman sa m ap di yo, kisa yo vle di e poukisa m di yo. E w ap gade kijan misye ekri a sa l di yo, w ap konprann egzakteman ki enterè m genyen nan di sa m di yo. So, m pa di anyen pou m disrespect pèsòn, ni pou m blese pèsòn. Men m just mete les points sur les i pou m montre nèg yo ke e pa konsa ou ka rete pou monte sou mwen pou disrespect mwen an. M p ap pran l nan men pèsòn, ou te mèt te manman m oubyen papa m ki fè m nan. Ou konprann? So, m pa gen ankenn pwoblèm avèk pyès nèg, men m se sèl nèg k ap di w verite a jan l ye a lè l vini pou m di w li jan l ye a. So, e istwa k ap degaje ant Roger avèk Franco a, se lòt bagay. Nèg yo abitye gen bif yo deja, yo jere l. Bon, si bif la rekòmanse ankò, se menm bagay yo k ap repete, so se ke bif la pa t janm rezoud. Epi, m pa kwè m nan ekri Roger nan inbox pou m ap di l, e men gon zen la vin defann tèt ou, m pa kwè l. E m kwè depi dènyeman Roger fè tweet li, e li atake dirèkteman Franco Love, e m pa kwè Roger reyisi ni kontan de tweet li fè a pa rapò avèk reyaksyon fanatik Franco Love pa rapò a tweet li te fè a. Sa vle di la, m t ap plis nan enterè nan fè Roger fè yon aksyon ki ap nan avantaj li ke ki p ap nan avantaj li. So, m pa gen ankenn rapò a anyen ke Roger ap fè la, aswè a la. So, mwen menm, m di Franco Love tout sa pou m di l, m pa nan kache men voye wòch. M di bagay la jan l ye a, that's it. Men kounya la, Roody Roodboy, kòm ou nan gwoup la, ou reponn trè byen, nou vrèman kontan. Kounya ti kesyon ke m ta renmen poze ou, èske sa Franco Love di a se vre? Ou souse Kenny? Ou souse T? Mwen menm, moun ki mete m nan gwoup la, se yon moun k ap tante mete m nan gwoup la kèk jou. Paske mwen m pa janm al nan gwoup, se premye fwa nan vi m patisipe nan yon gwoup. Se pa bagay m janm fè. M di nou deja m son m son krezi, m pa nan gwoup paske tèt mwen pa dwat. Tèt mwen pa dwat, m pa patisipe nan gwoup. Ok. E sèt istwa ou di ap bay e bay bif Roger se si lòt bò. Roger son nèg m pa renmen natirèlman. Roger Narcisse se 2 ayisyen sou latè m pi pa renmen tande ni wè. Natirèlman m pa fonksyone a moun sa yo. Kidonk lè w pa renmen yon moun natirèlman, e tout sa l di deranje w. Ou konprann? E Roger, misye gon foli grandè pandan se yon pòv mouda chire k ap fè kaka, k ap eseye vann tèt li yon jan ke l pa ye, ap eseye kopye oubyen fè moun wè l pa sa l ye a e pa sa. Donk m rayi moun konsa. E sa k fè m ap lonmen non moun la, sa fè m pa renmen Collens. Collens ap fè tenten. Toujou ap poste bagay bakara, li pa gon goud nan men l. Li ap eseye fè moun plezi pandan ke li pa gon pyas. M rayi sa, m rayi moun k ap vann yon imaj ke w pa ye. E pou sa m just pa renmen Collens, Collens se ti zanmi m, nou fè anpil eksperyans ansanm, se frè m. But m pa renmen moun k ap eseye montre ke l ap byen pase. But m se yon nèg ki trè reyèl pou tèt mwen. M p ap byen pase, m p ap byen pase. Ou konprann? M ap byen pase, m ap byen pase. Donk m rayi foli grandè Roger genyen an ke l pa anyen an. E li k deranje m sèlman nan Roger a. After that, nothing. So, e m pa gen pwoblèm a pyès moun. E si yon moun bezwen fè yon bagay avè m, wè men m pa gen pwoblèm a ou ditou. Ou di pale tout sa pou l pale, m pale tout sa pou m pale. E m se nèg ki prè pou fè nenpòt ki bagay. A nenpòt ki moun. Depi w fè m nenpòt ki bagay, nenpòt ki jan. Se konsa m fonksyone. M pa gen kè pou m ap pran pòz kòmsi fè kòmsi m dakò. M pa konn viv konsa. Kote m leve a pa ban m aksè pou m viv tankou m fè kòmsi m dakò. M pa janm fè kòmsi m dakò. M dakò, m dakò, m pa dakò, m pa dakò. That's it. That's it. M pa gen pwoblèm avèk ou di monchè. Ou di eksplike sa l te genyen, sa te genyen. M di sa k te genyen, sa k te genyen. That's Mesye, pa mete m nan kaka nou tande mesye. Lè nou, lè nou, lè nou nan studio nap fè kanaval nou, nap regle afè nou m pa janm konnen. Kounya lè kaka voye, nap site non. Mesye pa mete m nan kaka nou tande mesye.